Bonswa tout moun, bonswa tout moun, se Roody Roodboy. Ou konn sa l ye deja, depi m di Roody Roodboy, ou di hitmaker peyi a, sèl ti grenn MC tout pwodiktè yo vle keyi a. E m ap salye nou tout, e tout super branche, tout fanatik mwen ki pa janm abandone m, ki toujou rete konekte avè m nan tout sa m ap fè. E m vin anonse nou la ke videyo blòg pa m nan l ap kòmanse choute. M ap kòmanse choute videyo a nan mwa k ap vini an. E aktyèlman gen anpil planifikasyon k ap fèt. E pa egzanp, m kòm m kwè ke moun k ap fè videyo a, konpayi an li pa lòt ke Trillion, Smiddy I, se Smiddy, jan m di an, k ap vin fè videyo blòg pa m nan. Misye ta sipoze antre jou k ap 2 out lan. So m ap salye Trillion, Smiddy ki deja prepare. E m ap di nou ke anpil materyèl lwe, pil kamera, pil drone, pil teknoloji, on fason pou nou ka ba moun yo rezilta ke yo ap pretann nan menm nan. E n abitye wè l deja, n abitye fè l deja, nou tout konnen deja ke depi Roody ap fè videyo, li pa nan fè kanpe la m pran w, se bout bagay otomatik. Premye videyo m te jwenn anpil felisitasyon pou li, e ki se on videyo ke Reginald Georges te pwodui, se espesyal ke tout moun te konnen, ki se on trè bèl videyo. M pa janm fè videyo kana. Depi e videyo pa m, n ap wè l pa kana. Si m ap featuring nan mizik on moun, ou gen lè l pase lèd, but depi e men menm m di w make sure m envesti nan tèt mwen pou m fè bèl bagay. Se youn nan rezon paske m kwè nan imaj. Mesye sa n ap gade bò kote m nan la a, misye se Kwesi. Yeah, yeah, yeah. So, Kwesi, se a misye m ap planifye la pou n wè kijan nou ka pase nan plizyè geto, nan Pòtoprens sitou, pou nou kapab al fè videyo a. Fò m di nou tou, pandan ke m ap eseye live sou telefòn pa m nan la, misye kenbe telefòn li nan men l ap eseye live tou. At the same time. So baz, pèp la prèt tout sa m ap di yo la sou telefòn pa m nan. So, e yeah, videyo a li pa lòt ke blòk pa m. Videyo blòk pa m nan m ta sipoze kòmanse choute l jou ki ap 5 out lan. Mete sa nan tèt nou. E m ap tou fè yon anons la. Site Solèy, le 26 jiyè, Roody Roodboy ap vin ba nou on pèfòmans live. So, tout moun ki Site Solèy, bay ki kote egzakteman m ap ye nan Site Solèy la? Yeah, le 26, Roody Roodboy, Site Solèy, Brooklyn, nan baz Fondasyon Gabriel, Fèt Sentàn. Nan Fèt Sentàn, nan baz Fondasyon Gabriel. Hello Gabriel, anpil respè pou ou gran frè. So, m ap vini ba w respè a, m ap vini ba w love la. Motive moun yo. Di moun yo ke le 26, m ap Site Solèy. Bon, ban m tou ba moun yo on ti kout feedback, on ti briefing, pou m byen di, de tout ti pwogram m ap gen pou jwe yo la. Aswè a, m pral gade on bèl atis ki rele Queen B, k ap sòti on videyo aswè a la nan Oasis. E l ap fè yon bèl ti jwe Ayiti Deploge. M ap pase al gad videyo a, m ap gade Queen B k ap chante. Fò m di w men m renmen enjoy mwen tou. M ap bezwen 2 bèl fanm ki pou akonpaye m. Aswè a m pa konn kiyès ki sou Facebook lan la ki te ka akonpaye m. E yon fason pou m te ka parèt bèl. Lè m rive nan Oasis la pou tout moun di wouch! Salut bébé, chéri pipi kenbe m. Aww! Gen moun ki kriye, gen moun ki fache. Nou pa benyen fache, men m just bezwen 2 bèl moun akonpaye m paske m renmen lè m bèl. Nan! Pa rele m nan moman sa paske m pap pran apèl, moun yo ap pede deranje Facebook live mwen an. Damn. Ok, aswè a m ap nan Oasis, m pral sipòte Queen B. Le 22, m ap nan Epidor. W ap kapab vini a 250 goud, w ap gen yon pla. On pla. Epi w ap ka tande Roody Roodboy an vèsyon akoustik. M ap gen Palouto. M ap gen gitaris Saj ansanm avè m, m ap gen de twa lòt mizisyen k ap akonpaye m, yon fason pou m ba nou yon bèl ti cho jou k ap 22 a. Se yon pwogram k ap kòmanse bonè, k ap fini bonè. M kwè sizè pou dizè. Byen bonè, fini byen bonè. Bay tout timoun ka vini, vin enjoy nan Epidò ak 250 goud sèlman. 23, Roody Roodboy ap mete tèt li nan direksyon yon vil yo rele Port-de-Paix, anlè nèt. M ap monte Port-de-Paix. 23, m ap Port-de-Paix. 24, pi rèd ankò, m ap Port-de-Paix. M ap mache a CD pou moun yo, pou moun yo kapab achte pou 150 grenn goud. Ou pa oblije al achte yon kopi nan lari a. Sipòte sa m ap fè a pou 150 grenn goud sèlman. 150 goud, w ap jwenn CD Fòk Tèt ou la, Roody Roodboy, gwo bout mizik Empire. Men kepi a, nou wè, nou wè jan m bèl, nou rayi m pou sa, moun yo rayi, moun yo. So, lè m soti Pòdepè, 25 nan maten, m ap pran yon ti repo, epi 26, m ap pase jounen an Site Solèy. 26, Site Solèy, Fondasyon Gabriel, Brooklyn espesyalman, pa vre? Yeah. Redi moun yo l ankò, bay moun yo kote a. Yeah, le 26, Roody Roodboy nan Brooklyn, Solèy 19 ou fèt Sentàn nan wi. Fondasyon Gabriel la avè w. Otomatik, ankò yon fwa respè pou ou Gabriel ki rele m ki fè m envitasyon sa, m te vrèman anvi vin nan site a. So, tout moun yo motive le 26 Roody Roodboy ap Site Solèy. Epi le 5, m ap vin choute videyo a. Premye kote m ap kòmanse choute videyo a se Site Solèy. Blok, kote m soti a, nèg pa nan fè bif mizik. Blok pa m. Site Solèy, m ap bay anpil geto respè. E m ap monte Bèlè tou. N ap pase Belekou. Tan. Non. Ki kote m ap pase? Ki kote m ap pase? Yeah, n ap pase Belekou, n ap pase Boston, n ap pase Brooklyn, dezyèm site. Roody Roodboy avè nou, Kwesi Chelène BK, dan. Kijan gwoup w ap manage Site Solèy la rele? Daddy Fresh. Daddy Fresh, ti mesye Daddy Fresh yo anpil respè pou nou. Misye te voye yon track nou ban m tande. Mwen e boule n ap boule site a men. Daddy Fresh anpil respè pou nou men silvouplè le 26 lan prete m ni pou m fè yon ti prete zòn nan. M ap prete zòn nan 26, m ap remèt nou l aprè pase 26 lan. Fè m kado l pou m byen pase nan solèy la e pou m fè fanatik mwen yo jwi de sa k rele Roody Roodboy la. Konn sa l ye deja. Bon m p ap twò rete, m p ap twò rete dayè yo gentan vin kote m la. M kwè se Epidò ki rive kote m la. Epidò rive nan kay la. Bon, m pral jere biznis, n a pale yon lòt fwa. One love. Boum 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 boum. Oh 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 oh.